jan l ye. Mwen baz, m oblije met men bò machwè m baz. M pa konn sa lavi a ofri moun non frè. Yo, sa misye ta ap fè la frè? Yo, bon, ou konn sa k plis touye m nan menn? Kòb la ap moute l desann, moute l desann menn. Ou konn sa k pa janm desann? Sab pa desann, siman pa desann, manje pa desann menn. Bagay yo chè nan peyi a, nou pa ka manje menn. Kote nou pa ka dòmi nan bèl kay tou non. Oblije tou poze, nou poze kote nou ye a frè. N ap fè menn, an nève, nou pa ka chita la non papa. Nou oblije ale. Depi m maten m gon gaz k ap peze m anba tè m baz. Nèg yo gen pou l di klowòks. Tande papa. Oh! Mwen m pa konn doulè pèsòn non frè, mwen renmen grangou m grangou frè. Hein? Monchè. Bato a. Kenbe sa monchè. M pa konn M pa pran kòb nan kafou non frè m. Mwen menm. M pa pran kòb nan kafou? Non frè. Mwen m ap fout pran menn. Oh! Ou ap pale bay. Sa kisa ap pale a? Oh! Mwen m ap pran an kolòn. Mwen renmen grangou an m rèd menn. Mwen m pa konn doulè kafou. Dyab pa konn anyen menn. Hein menn. Hein? Dyab pa konn anyen frè. Sa nan vi di sa, nan vi kowona sa, menm dyab ekate moun wi. Anben si w pa repliye frè m, mwen m ap reziye m, m ap pran bonm ladann monchè. W ap reziye. Oh! Kòman w pa bonm ladann nan? Oh! N ap separe l ren pou ren frè, tèt pou tèt. Woy! Nèl Black! Nèl Black! Nèl Black! Anmwey! Oh! E pa vakabon ale. E kote m ka manje kòb a nèg? Hey! Hein? Si m pa t pran pòz m endispoze la. Gadon lavi, lavi a bèl. E pa met oh. Ah. Oh. Bay tou. Hey, dyab ekate moun, tout moun ekate moun. Manman w kawona sa, m ap byen pase.